Èske fèt Nowèl la se fèt Jezi? Èske fèt Nowèl la se fèt nesans Jezi? Depi nou piti, nou toujou tande y ap pale nou de fèt Nowèl e yo souvan atribye li avèk dat ke Jezi li menm li te fèt. Donk gen moun ki di se pa egzakteman ni 24 ni 25 desanm, men se nan yon epòk konsa ke Jezi te fèt. Men youn nan bagay ke ou menm ou bezwen konnen, se ke pa genyen okenn liv ki revele men ki dat Jezi li menm li te fèt. Donk, gen kèk moun ki kapab al fè rechèch, ki kapab di w li te fèt nan tèl epòk, tèl epòk, tèl epòk. Men jiska mentnan, pa gen moun ki ka di w klèman si Jezi te fèt 25 desanm, 24 desanm, ou yon premye me, ou yon 3 me, ou yon 5 janvye. Men sèlman, moun yo atribye yon dat avèk nesans Jezi. Men youn nan bagay ke nou bezwen konnen sou sa, anpil fwa, menm nou menm nou pa reyèlman konnen ki dat nou fèt. Donk, pou plizyè moun, yo fèt se lè yo sòti nan vant manman yo. Donk, nan ak de nesans yo, yo mete Joseph te fèt tèl janvye. Ou ankò Roseline fèt 3 fevriye. Donk, pou li menm, li panse se 3 fevriye li fèt. Sepandan, li te deja genyen 9 mwa egzistans. Nèspa? Li te deja genyen 9 mwa egzistans. Sa vle di, dat ou wè w ap fete dat de nesans ou a, se pa lè sa reyèlman vre ou te pran nesans. Lejou ou manman w ak papa w te rantre an relasyon seksyèl, e jèm nan te sòti, sa yo rele espèmatozoyid la, li te sòti, li kontre avèk ovil manman w, li fòme w. Depi lè sa a, ou te deja pran nesans. Ou sèlman fè aparisyon w sou tè a. Donk, se jou aparisyon w sou tè a ou fete kòm dat de nesans. Men dat de nesans ou, se pa jou ou wè yo mete nan ak de nesans ou an, donk ou wè yo mete nan papye ke yo mete a. Donk se sa, sa se youn nan rezon ke nou kapab di, pa gen moun ki konnen dat Jezi te fèt. Dayè, Labib di nan Jan premye vèsè premye, Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Donk Jésus-Christ est la parole. Il est le premier-né. Il est le créateur. Nan Jenèz premye vèsè premye, li di, Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Donk, o kòmansman, antre o kòmansman e Dieu créa, gen yon bagay ki pa ekri. Au commencement, Dieu créa avec la parole le ciel et la terre. Sa vle di, o kòmansman, Dye te kreye avèk Jezikri. Donk, afè bagay y ap di nou ke Jezikri te fèt yon 25 desanm, yon 24 desanm, yon epòk konsa. Donk, sa, li pa verifyab nan okenn liv. Paske, jan m sot eksplike w la, dat ou wè w ap fete kòm dat de nesans ou an, li pa plis ke dat aparisyon w sou tè a. Donk, kounye a, anpil moun pa met aksan sou moman zanj lan te vini kote Mari pou l di l ou pral pote yon bebe a non. Men gen moun ki pote plis aksan sou kesyon de jour d'apparition an. Donk, èske Nowèl se fèt nesans Jezi vrèman? Sa rete yon kesyon kache. E repons lan tou rete yon repons kache ke pèsonn moun pa kapab vin di w ou ankò vin fòse w fè w kwè donk ke Jezi te fèt nan yon tèl dat. Dayè Jezi, il est l'auteur de toute naissance. Donk toute chose existe par Jésus. Marie ki te mère de Jésus comme étant l'homme, Marie existe par Jésus. Se poutèt sa l ap di, Avant Moïse fut, je suis. Donk, avan Moyiz te la, Jezikri te la avan. Donk, kesyon sa rete a ou menm pou ou reponn, èske Nowèl se fèt Jezi vrèman?